félicitations d'Osner Févry. C'est lui qui m'a invité ce matin. Et parce qu'il m'apprécie et il me respecte. On va l'utiliser. C'est normal, cette proposition, on peut dire que c'est une proposition citoyenne. Et du même coup, je ne vais pas prendre en contre-pied la position du docteur Canton. Mais je vais le faire. Pourquoi ? Pourquoi je demande à mes collègues, mes camarades qu'on va retourner en 1986 ? Aujourd'hui, dans l'imbroglio politique qu'on est, nou pa genyen ni konstitisyon, ni lalwa ke n ka itilize nan moman sa. Nou oblije itilize presedan. Kisa n te genyen kòm presedan? Mwen di kamarad yo n ap tounen an 1986. Pa gen nèg ki ka bat lestomak yo la, se yo k pi fò, se yo k kapab. Fòk tout nèg pran konsyans ke nou tout fè erè, nou fè betiz. Pou rezon sa, n ap tounen avèk Conseil national de gouvernement transitoire. Poukisa nou pwopoze Conseil de gouvernement transitoire la? An 1986, nou sonje jan peyi a te divize a, jan l te dechire a, nou te di ke lame pou kò l, ki fin fè tout betiz sa yo, pa ka rezoud pwoblèm nan. Laklas politik pa t kapab, lasosyete sivil pa t kapab. Nou arive jwenn yon konpwomi ansanm, yo te mete l, yo te fè CNG. E se apati de CNG sa a, yo te kòmanse retabli lotorite de Leta. Jodi a, nou vin retwouve nou nan yon sitiyasyon ki pi grav, ki pi sal e ki pi tris. Paske Leta jodi a, se li k vòlè a. N ap pale de gang dans les quartiers populaires, pi gwo gang nan se anndan Leta jodi a l chita. N ap pale de koripsyon, n ap pale de kliyantelism. Tout se anndan Leta ke l ye. M sot fè 2 zan prizon pou yon batay ke nou te di n t ap chavire sistèm nan. Lè nou vini, nou jwenn se menm moun ki t ap alimante sistèm nan, jodi a se yo k la. Mwen te advèsè le prezidan Jovenel Moïse. Men pa bliye m toujou enskri m nan yon batay de klas. Kèlkeswa jan lasasina du prezidan Jovenel Moïse, fòk gen eklèsisman ki fèt sou li. Tout moun ki soupsone d'une façon ou d'une autre nan asasina prezidan Jovenel Moïse lan, fò l reponn kesyon lajistis. Mwen menm Arnel Belizaire, m toujou di l, m pa gon pwoblèm pèsonèl ak doktè Ariel Henry. Men, m te nan prizon lè yo di ke se li ki te ebèje, comment il s'appelle? Mesye ki konplote plis nan touye prezidan an. Mesye Félix Badio. Yo di ke se li menm avèk minis enteryè a ki te kontribye a fè John Joël Joseph a Félix Badio sove. Enben jodi an, mesye, pou moralite nou menm jèn k ap vini an, nou pa t konn istwa 86, men mwen m te viv li. Jan w wè Osner envite m la jodi an, m pran an kontrepye la pozisyon du doktè Canton. Men se pa 5 prezidan k ap genyen. Se 5 moun k ap fòme yon konsèy de gouvèneman tranzitwa. 5 moun sa yo, lè sa a, lè nou fin jwenn konsensis otou de yo, nou pral pran pwopozisyon Osner Févry an, nou pral prezante l bay nasyon an, epi 5 moun sa yo pral chita avèk tout moun ki pral siyen, ok, nan pwotokòl dakò ke ki kòmanse avèk Penn Montana. Mwen menm Arnel Belizaire, votre serviteur, mwen an konsètasyon tou avèk dot pati politik ke n abitye travay ansanm pou n mete n dakò sou prensip la, pou n al siyen pwotokòl dantant lan tou. Nou pral siyen l pou n jwenn vrè akò ke n ap chache a otou de CNGT a, ki se ap Conseil National de Gouvernement Transitoire. Penn Montana pale de konsèy prezidansyèl, men w pale de konsèy gouvènman. Non, ekoute, Penn Montana fè yon pwopozisyon, y ap pale. Mwen menm tou, lè nou di n ap tounen an 1986 lan, se pa paske nou enpoze pou tounen avèk fòma 1986 lan. Se paske jodi a, nan sa nou ye la, konstitisyon an pa presedan yo. Se sa ki genyen. Alò, nan presedan, se sa ke nou te genyen. Se Conseil National de Gouvernement. Nou menm, n ap fè Conseil de Gouvernement, Conseil National de Gouvernement Transitoire. Pou ki rezon k fè n ap fè Conseil de Gouvernement Transitoire? Se paske gen yon bagay ke moun ki te nan lari yo avè m yo, sa k mouri yo, jounalis ki pran kout gaz, kout bal, tout bagay yo, epi, m pral di w byen, gen yon pati Preval ke n ap mete ladan l tou, nèg a zam yo. M pa pral wè pwopozisyon de sekirite ke n bay la. E pa antre nan geto a just touye nèg lè w fini epi lòt nèg ranplase l bagay la pi grav. Fòk gon komite reyèl ki monte pou diskite ak nèg a zam yo, kounye a la pou wè kòman ke w ap retire zam ke nèg ki nan pouvwa yo mete atè a, pou kapab bay sekirite nesesè a tout sitwayen yo pou yo viv. Se la nou kanpe. Konsèy Nasyonal de Tranzisyon an, poukisa nou fè l? Se paske nou bezwen mete yon gouvèneman de rupture. Donk ke mwen menm avèk anpil sitwayen, sitwayèn nan peyi a tyen a sa. Paske Pou gon gouvènman de rupture, fòk pa gen le clientélisme. Jodi a, sa k ap fèt la la, se kliyantelis. Poukisa k fè yo rete ratache a Ariel? Se paske Ariel se on akize ke li ye, li gen anpil feblès, enben, kowonpi yo oblije goumen pou kenbe Ariel, paske Ariel p ap ka fè fò. Une fwa ke l fè fò, yo pral pran met manifestasyon dèyè l, o, te nan touye Jovenel. Donk nou menm se pa sa n ap chèche. N ap chèche pou nou jwenn yon bagay reyèl. Nou te di, konnen ke lè m te nan prizon, m te di m pa nan akò. Men mwen, Osner Févry konnen m, e Fritzo konnen m, m gen yon pakèt bagay ke m ka fè avè yo. Paske mwen, yon nèg gen tout pwoblèm w avèk Osner Févry. Mwen, m gen dèzane m ap goumen avè l bò kote l. S'il me respecte, se paske l konn sa m vo. E m konn sa l vo. Jodi a, m pral pwouve l nesesite ki genyen. Pou ki rezon k fè n pa ka fè anyen, anyen a Ariel? Si l dakò pou l antre nan konplisite li menm touye Jovenel a Ariel, se yon lòt bagay. Men si l vle jodi a pou yon pèsonalite moral pale pou tout moun swiv li, mesye, nou oblije sòti nan kliyantelis sa a ke, mesye, kòman w ta fè vle m ap joure yon minis? Premye nèg ki fè trafik ilegal zam anndan peyi a, se le premye minis Laurent Salvador Lamothe. M ap goumen lajistis avè l paske l pa t respekte nòm lwa yo. Gon seri de zam ki rantre pa trafik sa ke l t ap fè ak tonbe nan lari a k ap detwi moun yo. Men mesye, kòman w ta fè vle mwen menm m pral konpoze? Mesye, nou konn sa k rive m? M pral di nou. Mwen sot nan prizon, yo envite m Washington, m al fè paspò m. Lè paspò m rive nan imigrasyon, mesye yo deklare ke fòk m al fè 4 Martine Moïse la pou yo ka sòti paspò a. Sa vle di ke 4 mwen t ap mete moun nan lari ap manifeste, m ap sot nan manifestasyon nan tèt Site Solèy, ap rive sou Dèlma, ap di ke 4 Dermalog la pa ka kontinye paske Kou dè Kont pa valide kontra a. Jodi a la, yo te di yn fwa ke prezidan Jovenel ale, y ap met sekirite, y ap monte yon komisyon espesyal pou etidye kontra sa a. Epi menm nèg sa yo ret nan figi moun, y ap enpoze Arnel Belizaire 4 Dermalog. Mesye, m ap envite nou nan Site Solèy. Madi ap gen manifestasyon kont Ariel Henry e kont ensekirite anndan Site Solèy. Alò ou di konsa ke tout moun kay fè yon sèl ansanm avèk Ariel Henry yo se kowonpi yo ye? Tout moun ki nan Ariel Henry se sont des complices de meurtre, se des complices pou yo fè koripsyon e le clientélisme. Paske non Ariel Henry site nan konplisite de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Ou pa fè 4 Dermalog la non? Non, m pap janm fè 4 Dermalog la paske nou te di, si w nèg vle konprann ke se yon pwoblèm pèsonèl ou te gen ak prezidan Jovenel, paske w te bezwen touye l pou pran pouvwa, pran pouvwa w. Men mwen Arnel Belizaire ou pap janm jwenn mwen ladan l. Nou te di 4 Martine Moïse lan, kontra a pa bon, li pa valide pa Kou dè Kont, nou pap aksèpte l. Jodi a m ap di tout moun yo. N ap rekòmanse batay la. Madi 18 janvye, ap gen manifestasyon anndan Site Solèy kont ensekirite, kont nèg nan peyi a. Kèlkeswa nan sektè ke li a, m ap toujou pale avè l paske ma position va pas changer. Ma position c'est Haïti. M p ap kraze okenn gwoup pou moute okenn lòt gwoup. Se menm jan mwen di tout moun ki al foure tèt yo anba Ariel pou pòs lan, ki antre nan liy kliyantelis lan, m ap gade yo e m garanti yo, tout sa k pa nan krim, ki pa nan vòl, apati de 7 fevriye n ap toujou gen plas pou yo, men jodi an, fòk yo menm yo konprann ke yo pa nan ni dwa, ni konstitisyon. Aujourd'hui, je suis là, Osner. Non, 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 en aucun cas, on ne peut pas accepter l'illégalité. Il peut pas. Non, pa konprann. Lè nou rive, premye pwen nan pwogram nan, di misye, mettez-vous, attendez, mettez-vous. On ne peut pas l'informer en aucun cas, Osner. On va faire ce qu'on devait faire. On va retourner en 1952. Le Congrès patriotique se réunit et à l'ordre du jour, le statut d'Ariel Henry. Tande! Dès que c'est lui qui le convoque, ça devient nul. Il n'a pas ce pouvoir légitime pour convoquer. Non, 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 Qu'il convoque, c'est financé par le trésor public. Il n'a pas la légitimité de convoquer. Il n'a pas la crédibilité de convoquer. Il n'a pas le respect. On va pas faire une autre conférence de presse. Non, non, Anel, Anel, Anel. Non, non, pa fè yon konferans de près. Laissez-moi dire. Alò, non, m ta di w de mo. Non, non, men m ta di de mo sèlman. Gen de bagay, non, non. Monsieur, Avant moi, il a, il a la même conception que moi-même. Quelqu'un qui est accusé, qui est soupçonné ou simplement suspecté de crime, de complicité de crime de président de la République, ne saurait avoir une légitimité pour convoquer les corps de l'État. On est d'accord? Mais là, on n'a rien de plus à dire. Moi, je vais parler au peuple et puis m ap pou ou après. Attends, non. Il y a maintenant un pouvoir de facto. C'est comme un homme qui a un fusil en main, qui se revêt de l'uniforme de soldat ou de la police, mais qui n'a jamais fait les études.